Zanmi m yo bonswa, kòman nou ye? Bonjou an menm tan, depandaman de lè w ap gade videyo a. Maestro Peter kontan e mèsi avèk ou menm ki toujou rete abòne a chanèl Maestro Peter, ou menm ki toujou kontinye pataje videyo. E mèsi anpil. Jodi a mwen di Bondye mèsi paske li ban mwen lasante, e li fè m kapab retounen ankò sou chanèl Maestro Peter. E mwen fè prè de 3 semèn ke m pa lage oken videyo pou nou. Mezanmi m konnen n ap soufri anpil e n ap tann Maestro Peter pou satisfè nou avèk kèk bèl kout gita. Men malerezman mwen te gen yon gwo bagay ki te pase o nivo de mezon kote mwen ye. Bondye fè gras kay la pa t arive brile, men te gen yon spak ki te rive fèt e sa te koz tout aparèy mwen genyen, tout te brile, mwen gen laptop li brile, mwen gen ekran yo brile, telefòn mwen deranje, chajè telefòn mwen deranje, kouran gen lè te vin moute a yon nivo trè elve, ebyen sa koz tout aparèy mwen deranje. Aktyèlman la m pako ranplase telefòn nan non, men mwen fè yon strateji, an un mot, m fè yon strateji pou m kapab jwenn yon bwat telefòn pou mwen transmèt kont Google mwen sou li pou m kapab kontinye lage videyo pou nou. Jodi a mwen p ap jwe gita pou nou non, men m oblije fè yon ti pale avèk nou paske mwen konnen gen anpil nan nou k ap soufri, k ap soufri, k ap tann bèl kout gita nan men Maestro Peter. E pa fòt Maestro Peter, nou konprann sa k rive a. E lè fini tou, Maestro Peter pa t twò byen semèn, mwa pase, nou te gen yon maladi ki t ap ban nou anpil pwoblèm, e san ke nou pa bezwen di w. Si ou bezwen konnen dirèk kisa nou te soufri, ou mèt kontakte m nan nimewo telefòn mwen konn mete nan videyo, ou mèt kontakte m pou w kapab fè plis kòmantè, ok. Ebyen pa gen pwoblèm. Oubyen voye kòmantè pou mwen, ou ka di m maestro sa ou te genyen, m gen dwa pa vle di l nan videyo a la, men nan kòmantè yo m ka esplike w, paske e pa kowona non antouka, e pa kowona, ok, e pa kowona, ebyen nou ka toujou rete konekte, toujou rete ankouraje Maestro Peter nan travay l ap fè a. Jis m pa abandone nou, m pa lage nou. M konnen n ap soufri, n ap tann Maestro Peter pou kontinye moutre nou bèl chan evanjelik, moutre nou fè kèk bèl kout gita vre. Men, malerezman, aktyèlman la, mwen pako gen aparèy pou m ta jwe avèk nou e m pako gen bosin tou pou m ta voye gita elektrik mwen sou li pou n ta tande sa m ap fè a. Jis mwen oblije fè yon ti rete, m ap swiv pou m wè kòman m kapab rezoud pwoblèm sa pou m satisfè nou. Men pandan ke m ap pran tan pou m satisfè nou an, m di m pa ka kite fanatik mwen yo, maestro m yo ki renmen m anpil sou chanèl la, m pa ka kite yo ap soufri konsa, m di fòk mwen fè yon videyo pou m voye yon vokal ban nou pou nou gade, pou m kapab esplike nou sa ki pase a. Ebyen aktyèlman la, Maestro Peter pa voye videyo gita pou nou, aparèy mwen yo gen pwoblèm, yo brile, se rezon sa k fè Maestro Peter fè prè de 3 semèn nou pa wè m sou chanèl la. Mezanmi nou konnen m pa ta ka fè nou soufri konsa, ou konprann, m pa ta ka fè nou soufri. Ebyen, ede m priye, mwen menm tou m ap kontinye fè efò pou m satisfè nou nan sistèm mizikal la. Mèsi anpil avèk ou menm ki te pran ti tan sa pou gade Maestro paw la, ou menm ki toujou kontinye ap sipòte m nan fason Bondye mete sou kè w, mèsi anpil. Mezanmi gen anpil zanmi k ap rele m ki toujou ap di m Maestro, men sa Bondye met sou kè m pou m fè a pou. Ebyen mèsi zanmi m yo, mèsi anpil. Bondye ap kontinye beni w ak tout fanmi w. Mèsi. Abòne, kontinye pataje videyo a, Maestro Peter avè w jiskaske Jezi Kris retounen. Bon bagay!